bonsoir à tous. Pa bliye ou sou chèn CNH Telenotis ki toujou la pou enfòme w de tout sa k ap pase nan lemond antye. Nou nan yon vil la, nan vil kote nou ye la, medam mesye, se yon ti vil ki vrèman bèl, se yon ti vil tou ki chaje travay, ki pa tèlman genyen anpil Ayisyen. Men se yon vil tou ki si tout fwa yon Ayisyen li menm li ta deside vini nan vil sa a, ebyen li kapab travay alèz san pwoblèm. Nou ka enfòme w tou tout Ayisyen k ap viv nan vil sa a ap travay, pa gen Ayisyen an chomaj. Tout Ayisyen ki nan vil la ap travay. E ou menm ki gen enpresyon, ou menm ki gen vizyon, ou menm ki panse vwayaje pou kapab vini isit Brezil, ebyen vil sa a ou kapab kontakte m pou kapab vini nan vil sa a. Si tout fwa ou ta vini nan vil sa a, w ap kapab gen papye w alèz, CPF ou, kanè travay ou, rezidans ou alèz, medam mesye. Ebyen se yon vil ki chaje travay ladan l. E answit tou, kay pa tèlman chè nan vil sa a n ap pale w lan. Ok. Ou kapab vini nan vil sa a, medam mesye. Se yon bon ti vil. Ok, ou kapab vini ladan l. Chaje travay, tout moun ki nan vil sa a ap travay alèz. Ebyen, nou toujou la pou enfòme w. Manje pa chè, kay pa chè. Gen travay, w ap travay alèz, medam mesye, se pa yon pwomosyon ke m ap fè, men anpil Ayisyen, lè yo kite Ayiti, y ap chèche yon kote kòmsi ki nan avantaj yo pou yo rete. Pafwa, se kapital peyi a y ap chèche pou yo rete, men yo pa panse nan ekonomi. Ok, yo pa panse nan ekonomi. E menm jan m te ka di w, Brezil, gen vil São Paulo, gen Curitiba, gen Santa Catarina. Vil sa yo, se vil ayisyen plis rete. Men vil sa yo, kòman m te ka di sa, vi an pi chè ladan yo, vi an pi chè ladan yo, moun konn ap anfèmen, moun anfèmen kay 800 reyal, 600 reyal, men nan vil kote m ye a la, medam mesye, se yon vil ou kapab anfèmen yon kay pou pi piti 4 a 300 reyal. E answit tou, si w ap touche yon salè 1500, 1600 reyal, ebyen ou gen posiblite pou kapab peye kay ou, pou manje, pou alèz, pou voye kòb bay fanmi w ann Ayiti. E n ap tou di w tou, dola ameriken an li menm, li kòmanse desann nan peyi Brezil. Anpil Ayisyen ki te kite Brezil pou yo ale Chili, ale Meksik, ale lòt kote, akoz de to dola a li menm ki pa t sispann monte nan peyi Brezil, ebyen nan, medam mesye, nan moman n ap pale a, depi prezidan brezilyen an li menm li te kite Brezil, li te fè yon vwayaj nan peyi Larisi, men se konsa dola ameriken an li menm li kòmanse pran frap devan reyal la mezanmi. Ebyen n ap di w reste konekte ansanm avèk nou pou n kapab toujou pataje enfòmasyon ansanm avè w. Mèsi.